Bonjou tout moun, tout oditè yo. E mwen se Melissa. Jodi an mesaj mwen pou nou se avan tou m ta renmen rekonèt tout moun ki ap pase yon moman difisil pandan peryòd sa a. Ke se moun ki sou kabann lopital, ke se moun ki pèdi yon manm nan fanmi yo pandan peryòd kowona sa a, ke se moun ki pèdi travay yo, ke se timoun ki fèmen anndan lakay yo ki poko ka al lekòl, ke se strès k ap anvayi nou. Moman sa a vini avèk challenge li, avèk difikilte l, men li vini tou avèk benediksyon. Pou mwen, kowonaviris lan se yon pandemi, nou ka pran l de jan. Nou ka pran l kòm yon malediksyon oubyen yon benediksyon. Poukisa m di benediksyon? Se paske pou premye fwa m santi ke tout nasyon atravè lemond fè youn pou yo jwenn yon solisyon a yon pwoblèm k ap afekte tout imen. Sa se gwo koze. Pandan plizyè ane, syantis yo, syantifik yo ap chèche bay klaksòn pou demontre ke chanjman klimatik lan egziste. Planèt la ap degrade, se vre. Debwazman an ap fèt, se vre. Gen dlo ki pa egziste nan sèten kote sou planèt la, paske gen debwazman, gen anpil destriksyon, polisyon. E sa afekte tout èt vivan, e li afekte avni jenerasyon k ap vini yo ansanm avèk tout planèt la. Men pou mwen, ankò yon fwa, m ap redi l ke nou pa oblije pran kowona kòm yon vye bagay. Olye pou nou konsidere l kòm yon bagay ki malefik, an nou chèche yon espas anndan kè nou pou nou di mèsi. Paske li pèmèt nou aprann sa rele jere anndan lakay nou. Jere pwòpte anndan lakay nou. Lave men nou. De ti detay ki pèmèt nou pi konsyan de anviwònman imedya nou. E se sa pou nou fè pou nou garanti avni planèt la. Si nou tout fè youn pou nou jwenn solisyon a chanjman klimatik lan, tout peyi, tout politisyen, si yo ta pale menm langaj la pou yo sispann chire pit, pou nou kapab fokis sou tout sa ki ban nou lavi reyèlman, tout sa ki pèmèt timoun demen yo ka jwenn lavi reyèlman, enben, sa t ap yon gwo, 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 gwo chanjman, yon gwo espwa pou limanite avèk avni planèt tè a. Yon lòt bagay tou, m ta renmen bay yon ti konsèy pou tout moun ki fèmen anndan lakay yo. E sonje nou pa oblije, nou pran nouvèl se vre, men nou rete strese nan nouvèl la. An nou chèche louvri de lòt konvèsasyon avèk timoun nou yo. Paske youn nan bagay ki garanti avni anviwònman nou, yon anviwònman sen, se lè nou transmèt konesans nou bay timoun yo. Se pa gouvènman, se pa responsabilite ministè anviwònman sèlman oubyen òganizasyon entènasyonal ki pou vin sove nou a chak fwa. An nou chèche sonje sa granmè nou te aprann nou. Ki fèy yo te konn sèvi pou maladi? Paske tè a ban nou tout sa nou bezwen, tout sa nou bezwen reyèlman, tè a ban nou l. Se chèche konnen ki sa grann nou te konn sèvi anvan, ki fèy, te amwaz, te lanni, te aticho, sa k bon pou fwa, sa k bon pou endijesyon. Pataje konesans sa yo avèk timoun nou yo. Chèche wè ki solisyon nou ka jwenn avèk kijan n ap jere fatra anndan lakay nou. E pataje kont, kont nou te konn bay lontan, chanje mantalite nou pou n kapab fè yon tranzisyon ant negatif pou nou al vè pozitif la. E petèt menm mande timoun yo kijan yo santi yo de tanzantan pandan peryòd sa a. Paske nouvèl yo pote anpil strès. Anpil, anpil strès. Li pote anxyete. Men kisa nou vle? Moman konfinman sa a se yon moman de refleksyon ke li ye. Yon moman de refleksyon a ki moun nou vle ye lè nou soti nan konfinman an. Kijan nou pral chanje lavi nou lè nou soti nan konfinman an. Ansanm pou nou kapab kreye yon anviwònman ki sen pou tout moun. Ok? Yon lòt bagay tou, e m ap retounen sou kesyon pase, enpòtans pase konesans yo bay timoun yo, paske konkou nou menm nan fanmi pa nou, Depi sou granpè m, granpè m te kòmanse avèk enpòtans pwoteksyon anviwònman, li transmèt konesans yo bay manman m, manman m transmèt yo ban mwen. E jodi an, m transmèt yo bay pitit pa m. Pou ke yo kontinye, kèlkeswa sa yo vle ye nan lavi an, foutbolè, doktè, nenpòt kisa, yo toujou travèse avèk on konsyans anviwònmantal. Paske nou se anviwònman, anviwònman se nou. Tè a se manman nou ye. N ap fè yon ti travèse bò isit lan pou nou wè kisa timoun yo ap fè nan lakou an la. La nou gen Adjani avèk Ronaldson. Fò m di nou ke tout moun pote mask, men kòm nou tout viv ansanm nan lakou an, nou pa deplase fasilman, nou pèmèt nou retire mask yo pandan ke n ap pale. Adjani avèk Ronaldson, ou ka eksplike nou kisa n ap fè nan moman sa a? Sa n ap fè, n ap reitilize bwat katon sa yo pou nou plante ladan l, pou yo pa gaspiye. Olye yo jete l nan fatra, ou ka replante ladan l. Ok. E kisa n ap plante la a? N ap plante lokwat, jan Kako te di l nan pwogram nan, si nou fin manje yon fwi, nou kapab pran grenn nan, nou mete l seche epi nou plante l. Ah! Manje l, plante l, se sa! M byen kontan mesaj Kako an pase. Epi lokwat la, pou kisa l bon? Kisa n ka fè avèk li? Lokwat la bon, fèy la gon vitamin C ladan, li bon pou ou bwè l. Epi ou fè ji avèk li, ou ka fè konfiti avèk fwi an tou. Wi. Ok, trè byen. Mèsi anpil, mesye. Epi, lè n ap janbe sou bò sa a, n ap wè kijan nou jere fatra anndan lakay nou. Kinaya, bonjou Kinaya. Bonjou. Ban nou yon ti eksplikasyon sou kisa n ap gade la. Anndan lakay nou, nou separe fatra nou nan 3 bokit. La nou gen òganik, sa vle di sa ka pouri. La nou gen plastik ak papye. E èske nou boule fatra? Non, nou pa boule fatra pou n pa polye lè la. Bèl bagay. Mèsi Kinaya. E kounye a, n ap fè yon ti travèse pou nou wè kisa Jenny ap fè nan jaden an jodi a. Alò, alò, sa a se yon ti kwen ke nou prepare pandan kowonaviris la. Nou di n ap, olye nou ale nan tout gwo jaden an, nan fèm nan e nan jaden nan lakou sa a, nou di n ap fè yon ti kwen devan lakay nou pou nou bay yon egzanp. Menm si se yon balkon nou gen, sou balkon an, avèk kèlke mèt, pa egzanp, la nou gen 1 mèt edmi pa 8 a 10 mèt de longè. E la nou fè, nou plante tout kalite fèyte ladan l. E tout sa ki bon pou kò nou. Pa egzanp, la, se bagay pou soup, lòzèy, leti, seleri, nou gen ten. Epi fòk nou wè ak kisa ke nou fè kloti la. Kloti la fèt avèk banbou. Banbou ke nou plante nan lakou a. Sa se le bambou noir. Banbou nwa la, li menm se avè l ke nou fè kloti sa a. Nou gen diferan tip de banbou. Nou gen yon banbou chinwa ki nan kloti la. E se yo menm ki kenbe frèz yo ke nou fè an kolòn yo laba a. Ann pase la a pou nou wè sa nou plante. Nan kawotchou yo, ou mèt avanse Vanessa. Nan kawotchou yo, nou plante, premye kawotchou a se zepina, sa yo rele baby spinach, zepina bebe. Nou gen tomat, nou gen zepina. Zepina gen anpil zen ladan l. Alò, zen an bon pou kò nou e pou l ranfòse sistèm iminitè nou. Nou genyen lalwa. Lalwa, nou konn bwè li, nou konn fè yon ji avè l. Lè nou blese, nou pase l sou po a. Si nou boule tou, nou pase l sou po a. Nou gen mant. Nou genyen, dèyè do nou la a, se frèz ke nou plante, frèz. Grenadya sikre. Nou gen womaren. Nou gen sitwonèl, pwawo, e planten. Men planten la a, planten ou ka manje l kòm yon legim tou. Alò, fò m di w ke tout sa yo, anpil ladan yo sovaj, tankou planten an. Pa egzanp, nou genyen la a, se Vwasi planten. Vwala. Sa se armwaz. Sa se armwaz. E amwaz la, li menm, nou konnen ke kounye a, l ap fè pale anpil de li. E li genyen yon eleman ladan l ki kapab ede konbat pou fè kò reziste a COVID-19 la. An Afrik, yo t sèvi avè l, e gen anpil medsen k ap fè rechèch sou li kounye la, paske li gen sa yo rele artémisine ladan l, se yon artemisia li ye. Men sa ki pi espesyal pou nou, pou jounen latè sa a, se plant sa a ke nou resevwa yè, Joël Timien, atravè Joël Timien, Madam Bayard e Philippe Bayard, Nora e Philippe voye plan sa a ke n a pral plante nan rezèv la, se yon Magnolia ekmani. An Ayiti sèl ke li endijèn, ke magnolia sa a soti. Se la l soti e l ap fin disparèt. Alò m di mèsi a moun ki, tout ekip nan Pik Makaya a, e Nora e Philippe, ki sere grenn yo, ki fè bebe sa yo rive jwenn nou. Alò sa se pi gwo kado nou pral plante pou jounen latè a. Anlè tèt nou la, jan m te di nou genyen grenadya sikre, tout sa yo se, men grenadya sikre, grenadya sikre, n ap wè flè a la a tou. Èske w wè yon flè la a, Melissa? Men yon flè, vwala, yon flè la a. E flè sa a li menm, se yon pasiflò li ye. Leswa ou pa ka dòmi, ou ka fè te avè l. Ou ka fè te avèk li. Ki lòt bagay nou gen la? Nou gen mant. Nou ka plante kreson lakay nou nan ti plato konsa. Gade plato sa a, nou met wòch, nou met yon ti tè epi dlo. Nou kase kreson ke nou achte yo, nou kase l lage l ladan l, epi li refè ba ou. Li trè bon pou poumon w, pou fè poumon w rezistan. An gwo se sa ke nou gen la. Se sa. E fò m di nou ke kote timoun yo separe fatra yo, nou pran fatra sa, nou fè konpòs avè l. E se li menm ki nouri tout plant nou yo la. Mèsi. Mèsi, Jenny.